Gade yon tenten mesye. Oh, sa Digicel ap fè m la? M fèk sot achte yon padap, kounya la pou Digicel. A vle di la, pandan jounen an m gentan achte 100 dola padap. Kounya Digicel ap di m mèsi, mèsi, enben konbyen kòb enben? 1000 goud m te prete sou telefòn sa. A de tenten. Ban m rele, ban m rele. Yo, alo Kensley. Yo, vin kote m. Ah, bon, ou tou pre m nan. Vin kote m. Menm m chita anba, bò ba, ah, ba yon ti baryè a. Vin kote m menm. Ah, ok, ou m ap gade la? Yeah, yeah. Vin kote m menm. Paske gen yon bagay ki rive la. M ap tann ou. Ok. Oh, gade misye. Yo, m anba la, ou pa twò m wè w rele m menn. Anba m te poste la, men. Yo, sa w konnen de la menm? Sa k gen la? Digicel ka fè m yon bagay la menm. Depi maten m ap met 1000 sou telefòn mwen wi menn. L ap pede pran? Yo, m prèske nan 1000 goud, 1000 goud minit pandan jounen an la. Epi mwen m toujou prete nan men l, li pa janm pran kòb mwen non baz. Oh, yo, pandan tout jounen an m ap met minit wi menn. Yo, enben mwen, ou pa tankou m. Yo, m gon jan men, m gon teknik m itilize baz. Li pa ka pran minit mwen vre non apa. Ki teknik ou itilize la? Yo, m met papadap a 3 zè oswa 4 è di maten. A wè l pa ka pran non. Kòman, kòman a lè sa ou mete l? Lè w mete l a lè sa pou kisa la? A monchè, lè sa, dam k ap touche pou li a ap dòmi menn. Baba!